Nou salye laprès pale, ekri, televize, VJM ba Jovenel Moïse. Nou voye yon apèl bay minis lajistis la, komisè gouvènman ak direktè jeneral lapolis la pou nou di yo, yo pa pou kont yo. E nou menm VJM ba Jovenel Moïse nou te nan silans nou, nou soti, nou vin met pye nou atè e nou mande tout alye PHTK, tout moun ki te fè 2022 ki te met pouvwa, pou nou ret mobilize nan mitan out lan la pou nou fè yon goudougoudouk, pou nou bay yon repons, yon replik goudougoudouk, pèmèt pou prezidan Jovenel Moïse kapab jwenn jistis. E n ap voye yon mesaj tou bay kèk direktè jeneral, tankou OAVCT, ona, AAN, SLGRS, Ministè Travo Piblik, Ministè Planifikasyon, n ap voye di yo, nan jou k pral vin la tou n ap pase pran yo, paske nèg sa yo la depi sou gouvènman Jovenel la, yo pa itil militan ak pèp la anyen, e yo fenk kare ap souse koupe rache, nou pral konnen èske se yo sèlman ki pou n manje, èske se yo sèlman ki pou n koupe rache. E n ap fini pou n di, nou remèsye laprès, nou remèsye pèp ayisyen an, pèp nan Nò, Okap, Okay, Site Solèy, Bèlè, Gran Ravin, Pòtoprens. Nou pral leve kanpe nan mwad out lan la, an goudougoudou, pou fanmi Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Mèsi laprès, mèsi pèp ayisyen. Moza, kòman ou wè avansman k ap fèt nan kad ankèt la e sou asasina prezidan Jovenel Moïse? Se pou rezon sa menm ki fè nou soti nan silans nou pou nou pote kole bay Minis jistis la, komisè gouvènman an, direktè jeneral lapolis la, nou di yo pa pou kont yo, se yon fason yo konnen yo gen moun avèk yo e pèmèt ke pou ankèt y ap mennen an rive kote pou l rive a pou fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis. Gen grefye ki ta dwe akonpanye, m kapab di jij k ap mennen ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse ki pèdi lavi l. Donk sa sa di nou, nou menm kòm moun ki te akonpanye prezidan Jovenel Moïse nan kad ankèt sa, èske nou kwè ke prezidan an kapab jwenn jistis pou jan bagay yo prale la? Se pou tout rezon sa ke m di w deja nou soti nan silans nou, nou vin akonpanye yo, jodi a yo pa pou kont yo. Kòm nou konnen gen anpil nèg k ap fè gwo bri, gwo gòj nan radyo, se paske yo wè nou menm militan Jovenel yo nou fè silans. Ebyen nou di yo goudou goudou pa rive sou yo. Mèsi laprès.